Senti wa granm maten ou gentan banm bra sa la. Wi. Tiwa, m ap desann li. Tiwa, pa vin la, ou pa fè m vann on kleren menm ou menm. On biznis konsa, e ou pou ankouraje m. Menm on kleren ou poko fè m vann la menm. Poko. M met zo la nan wòl mwen. Ee, gad eta w, gad eta w. Ou pa eta w, ou pa santi w mal alèz. Ou san santiman nan bendo a. Sa k fè sa? Pou kite yon timoun konsa ap mete bra nan kou w ap fè biznis, m fin fè mon cash bòs. Sa biznis mwen gen rapò avè detant mwen avè w menm? Baz, m fin fè mon cash. M fin fè depo, depo. Trè rapid, kite bay fucking domino la pou al ban m mon cash la frè. Talè, talè, ban m fin jwe men. Ki koze sa menm? E pa biznis misye ap fè men? Gad pou ou, padon. Ah. Ban m kite Non, ban m desann. Ban m kite misye. Ban m Vin dèyè mon cash ou menm, m pa kraze biznis moun. Tiwa, enben, Tiwa ou fè m vann lajan mwen ou angran konsa, Tiwa. M kraze. Ann antre non papa, e pa deyò mon cash la ye non frè. E ou anestezi, ou bliye si gen bagay nan figi w. Bon, ti kenbe sa pou mwen, Tiwa. Rèd. Wa menm wont menm ou san santiman. Biznis m ap fè, frè m, ou menm w ap mache w ap peze di tout. M voye w, m voye w, ki ba m voye w. Pou kiyès w ap fè depo sa ou menm? Ann ale papa. Ou nan depoze kòb. Sa k pase? E timoun piti m ye menn, ou menm k ap montre m kòb menn. Kòb la pa bon frè m. A kisa l pa bon an frè m? Sa w di m la? Bon ou pran moun pou jwèt ou menm. Lè moun alèz avè moun, se tout bagay moun fè. Konsa moun ede moun avanse nan biznis menn. M te gen pou m ede w avanse, m vin met afè m, w ap ban m presyon pou li. Sa k pase w la? E kòb mwen li ye? M pa bezwen l frè m, al nan yon lòt moun paske. Baz mwen ban m di w. Pa gen pa tande misye menm. Frè, wè, non, e, se konsa m ap kraze la. M ap kraze biznis ou an wi papa. M pa nèg ki antre nèg sou mwen nan devan biznis mwen non papa. M te konn antre sou ou tou. Fè e kase kase devan pòt la frè. M vin met, m vin fè depo. Bon chache misye. A kisa ou menm, e pa mwen ki mennen w la Tiwa, pa okipe misye m di w. Vin fè depo men, m vin ak kòb mwen, m vin ak kòb mwen, m ap mete sou depo. Poukisa w fè m la, poukisa w fè m sa? Se kwa sa? Se frekant anpil wi men, misye pa gen respè pou kòb pa m li ye, kòb mwen li ye. E kòb mwen li ye. Oh, sa k di e pa kòb ou? E men kòb mwen m vin fè depo. Pa men, al anba, al lòt bò a menn. Afè pa w ap ban m la. Misye ban m 3000 goud, gen fo 1000 goud ladan l wi menn, gon fo 1000 goud wi menn. Ok, fo 1000 goud la, e se pa kòb mwen li ye. Fo 1000 goud la e kòb ou menm li di w m pa pran m pase se fo 1000 goud li ye frè. Non frè, sa pa gade w, m vin fè depo avèk kòb mwen, kit li fo, kit li vrè, sa pa gade w. Mete kòb mwen kòm depo. Sa misye di m la li menm, misye menm, kit li fo, men kòb ou papa. W ap fè biznis oubyen w p ap fè biznis? Men 3000 goud ou frè. Oh! E pa kòb mwen w ap lage aladriv konsa? Wi. Oh! Gade wè m di w sa, m toujou di w sa, m feyton m ye, nenpòt touche w touche m fè bri frè m. Gade Hyppolite men. Patron, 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 bat pou lwil ou a pa tonbe. Ki lwil sa? Misye te vin achte lwil li menm. E lwil sa menm? Sa m di nou an, bon 1000 goud mwen kòmanse an danje. Epi ou menm sa w pou ouvè don nan bay moun konsa ou menm. Ou wè, m ap pete figi misye. Ou frekan pase kon. Ap sa li la ou te gentan ouvè don. Nan figi nèg la menm. Ouvè don ba yo. Misye fout leve men. Apa ou pa fè nèg la menm. Apa misye ala lwil la menm. Ki ton 1000 goud patron? Ki ton 1000 goud? Fo a misye kite men li gentan fè depo 2000 goud wi menn.